Yo, kòman krèy la te ye semèn pase menm? Ah, monchè, ou dja nan ba avè m w ap di kòman krèy la te ye. Ou pa t wè kòman l te ye? Mwen m pa t fè anyen menm. Bon, ou te papa. Ah, tout sa w fè anndan w pa fè anyen? Bon, ou te papa, monchè. Ah, monchè, ou mechan, monchè. Si w ka di m menm tout sa w fè. Gad on tenten, men se tout sa w fè nan krèy la, ou pa. Bon, ou te papa krèy la, monchè. Ou t fè pase m, monchè. M pa t fè anyen. Non, sa, ban m di w, sa ka rive m te papa krèy la, men. E ou k te pitit krèy la? Ah monchè, ou fè m bay manzè kòb la pou granmesi menm ah. Bon, epi manzè menm ap ekri m bay li di m oh ah. Ah men gen rezon manzè ap ekri m menm, manzè di kote m jwenn a ti mawozo sa menm. Janm wè w kanpe la, ou genlè pa sou anyen. Ah m pa sou anyen non papa, men pwochèn fwa papa, lòt krèy la, fò l sapata sa. M pap ka rete la non. W ale? Ok baz. Anben ok frè m. Ok. Ese, gad jan misye mawozo mesye. Mwen m panse misye kraze krèy wi. Gad kouri mawozo a lòt bò a. Oh oh! E w ap pale pou kont ou. Ah, on ti mawozo m t ap pale la menm. M envite misye nan yon krèy menm. Misye vant li la l voye. Misye pa kraze non apa. Talè, li menm ki t al ak kòb li oubyen? Non monchè, mwen ki peye wi menn. Enben sa pa fò. Bon e ou ki te peye, nèg la pa depanse kòb li te mèt te voye vant li an. Ah monchè. Bon si l te entèlijan menm, ou te gen dwa fin peye epitou li menm l ale la di l pap fè ankò epitou li pran kòb pa l. Nèg bon, jiskaprezan granmoun medam yo ap rele m menn kote m jwenn a ti mawozo sa a menn. Ah, enben, lè w pral nan krèy konsa, chache moun ou konnen ki ka frape epitou w al avè yo. Pwochèn fwa papa fò nan krèy la wi menn. M p ap patisipe papa. Sa k fè sa? Mwen m di misye m p ap patisipe. A papa lò de krèy ou di w p ap patisipe nou koze wi menn. Ou an reta, ou wè ou de. Prèske chak jou misye toujou an reta. Ey, pa m tande n ap pale de krèy mesye. Kòman krèy la mesye? Kòman krèy la? Pa konn kòman krèy la pa ou menm swiv wotè w ou tou gen wotè krèy la. Ah, paske sa papa. Bon, si krèy la ka itil ou, menm wotè avè w. Ey, pa gen kouran, pa gen manje menn. M ap achte balèn, m ap achte balèn fè nèg la kado. Ou tande, m ap pull up nan krèy la a balèn. Aton zen mesye, sa vle di ou pa regle anyen, se bagay krèy, krèy, krèy menn. Sa w jwenn, De kisa w te vle nou pale? Sa w jwenn nan sa menn? Ou dwe pale de afè kouran an tou. Pou repase a twò pwoblèm li ye. Mwen renmen fè a kouran m genyen wi menn. Anben, bon n pa ka repase menn. Yo, yèswa edh te bay kouran an menn. Sa edh te bay kouran epi mwen bay kouran lakay mwen. Non, bon, m wè m ap plenyen menn m pa ka repase. Mwen, men si m kwè m te pull up lakay ou. M te repase wi papa. Kòman w te fè pase? Bon, l pa t menm fè anpil tan menm. Edh an nèg ban w kouran menm, menm 5 minit li pa fè. M tou pase rad yo anvan m lave yo menn. Misye jwenn solisyon. Pito e sa misye fè. Li gentan konnen, rad li gentan repase apre sa, li lave. Apre sa, m al lave monchè. Ale monchè. Misye kreten, hein? Ou pa toujou tande y ap di Tonton Nwèl, Tonton Nwèl? Ane a l p ap vini, non. Ki Tonton Nwèl sa menm? Gen Tonton Nwèl an Ayiti menm? Si gen Tonton Nwèl an Ayiti? Tonton Nwèl. Rezon k fè l p ap vini, chak ane 24 desanm toujou tonbe an desanm. Ane a la 24 desanm tonbe an out. Ane a pa gen Tonton Nwèl ankò. Gad on tenten mesye. P ap gen kado. Monchè p ap gen kado, p ap gen manje, p ap gen anyen non menn. Nou deyò pa ladan. 24 desanm ane pase, m te tèlman byen pase nan 24 desanm sa. M manje, m bwè, m tout bagay. Enben lè sa ou te gen kòb nan men w. Yo, 24 la la. On nèg k ap sou nan koka, ou wè l apre sa. Ah, pa sa menm monchè. 24 la la menn, m pa wè anyen menn. Yèswa, ah, m gentan pa wè anyen menn. Bon desanm nan gentan kòmanse, menn m pa wè anyen. Bon, gade, yèswa m oblije antre lakay la, m pran yon men sèl, m fè yon dlo sik pou m ka kore kè m pou m dòmi.